Hello guys, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la. Byen ke m anvi bay chanèl la vag, men mwen kontinye. Mwen gen yon defo depi lè m timoun, fò m bwè kafe. M te manje tout sa k gen nan jounen an, fò m bwè kafe. Sa vin koz ke mwen grandi konsa. Si m gen yon tèt fè mal, olye de konprime, ban m kafe pou m bwè. L ap pase yon ti kadè. M vin avèk plizyè videyo. Nan yon sèl videyo a, m vin ak plizyè videyo. Ok? Pou spaghetti, m renmen spaghetti. Men m plis manje spaghetti lè se yon moun ki kuit li ban mwen. Lè se mwen, m pap manje l. M te fin fè netwayaj, mwen te chwazi filme pou m t ap obsève kay la. M renmen lè kay la pwòp, lè kay santi bon. Men, mwen parese anpil tou. Si toutfwa w wè m leve yon bon jou, mwen fè travay, konnen, kòm moun granmoun mwen konn di m, konnen gon gwo lapli k pral tonbe oubyen gon prezidan k ap antre nan kay sa. Prezidan se kiyès? Se yon gason, se mennaj. Ok, m raple m jou sa a, m t ap benyen pou m te al fè zong mwen. Paske m te gen pou m te sòti. Kapab wè, anyways. M di nou sa, videyo yo konplike, videyo yo gen pafwa, gen videyo m filme nan bon andwa. Bagay sesi, m pa raple m sa. La, m t ap sòti avèk yon mesye, mesye a di, nou pase nan 2 restoran. Nan 2 restoran sa nou pase, se te pou n te kapab, m pa t jwenn sa m te bezwen an nan premye a la. M sèlman pran yon vè. Apre sa, m di, baby, mennen m nan lòt restoran. Paske sa m bezwen an, si m pa jwenn li, cheri, ou pa nan anyen, papi. La, m te rive, m te sèlman pran yon vè. Gran fanm, gran diva. Èske nou konprann? Apre sa, mwen te vire la, ki pa twò lwen, pou m t al pran sa n ap gade la. Devan manje m, m pa nan jwèt. Ban m manje pou mwen manje. Sa se te yon jou, mwen t ale nan spò, m t al fè bouda. M ka wè bouda m ap travay. Ya, m t al fè bouda. Epi, m pa t gen anyen pou m te fè. M kouche nan kabann mwen. Ti chat la vin anmède mwen. Li vin anniye mwen. M te kòmanse ap fè ti videyo pou li. Ok, guys. Abòne, si w bezwen jwenn bèl ti, wè jan m ap fè ti videyo, sa fè m fè yo pa ti bout, se paske m konnen m pa gen moun ki pral gade yo. YouTube rayi m, YouTube pa vle wè m. Donk, si w bezwen bèl ti videyo konsa, abòne avèk chanèl la, mete yon like, pataje, epi n ap jwenn bèl ti bagay resan, ti bagay gling, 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 ok? Bèl ti videyo. N ap jwenn prank, vlog, routine. N ap jwenn yon pakèt bèl videyo ki ap disponib sou chanèl la. M te ba l vag, men yo di m pèsevere.